Reyalizatè, kòmanse a ede m. Jodi a nan tounaj lan la. Jodi a la. Reyalizatè, ou poko pale. Se sipriz pou fanatik yo. M pral vin lage pwojè pral vin pasyante. Pa gen bagay atè. Moun pral ranpli, moun pral beni, anpil mirak pral fèt. Pa bliye abòne avèk chanèl sa pou gade videyo a kounya la. Atis la, sa w ap di fanatik yo jodi a la? Mwen kontan abòne avèk chanèl Kerry Atis Ayisyen, like, pataje, kite yon kòmantè pou li vin di kisa nou vle fè pou nou. Mwen renmen nou anpil. Bon, ban m pa ka pran grenn sèl non. Yo, m te kite depi pou mwen, pa pran. Depi Te gentan pran manje pen, ou pa t wè lè m te pran? Kilè? Ou pa t wè lè m te manje pen an? Lè pou te desann ankò kote? Lè m te gentan manje pen an. Lè m avan m te desann nan. Ou pa t wè lè m te pran? Non, m te kite la, m te kite pou Gen toujou? Wi, men. Bon, m pou la fè bri an ban nou lang. Junior genlè prese. Gade mwen, Hey, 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 pi santre. Antre. Ok, la, la. Se la, se sa. Leson. Kerry, Kerry ap manje yon ti pen la. Ou serye? Serye. Wi. Fè mò ji, manje a pen. Gen pitit gason m, Zouti, k ap filme pou mwen. K ap filme, wi. Jwe kot ji a. Polin, papa. Jwe tout ji a. Manje pen an konsa. Wi. Pou ji a, pou nou bwè pou. M ap tann yon ti kleren, m ap tann yon ti kleren pou bwè ji a. Oh. Medam yo poko vin avèk gwòg la. Fon ti kleren grenadya. Piga ou gen bann non. Pa gen bann pou m filme. Pran nòt. Rale kay ou, rale kay ou. Rale kay ou pou m ba w nòt. A di sa rele Game Boy. Ay pou telefòn la, pa kamera non. Ou konprann? E epi tou menm, lè w ap choute a sa, lè moun nan kou file nan mouda l. Ou konprann? Imedyatman file nan mouda l, li p ap soufri non. Lè w menm si w wè l ap fè sa, l p ap soufri. L ap tankou moun yo k ap monte pou l kouche desann. Ou pa dakò non, Kevin? W ap gade bèl ti bagay sa, gade. Gad jan nou nan tounaj la n ap pran ti plezi. Ou p ap wè l non. Nan feyton, nan feyton ou p ap wè bagay sa yo. Kounya la ou menm ki bezwen wè ti bagay sa, ou bezwen pran ti plezi ansanm avè nou. Pou wè kijan n ap vibe, kijan kòmsi nou kouche, kijan kòmsi n ap fè nou fè l pran sèl. Epi ou pa vle abòne, ah monchè. Abòne, epi w ap wè Zoga k ap fè moun, w ap wè kijan Zoga poze. Se pa sèl dèyè kamera k ap fè moun gen sèl men kòmsi lè l chita konsa men yon lòt bagay li ye. Epi sou di monchè, ou gentan ou pa ka pale. Ri non, epi tou abòne pandan w ap ri a. Gade yon bagay, gade yon bagay. A tankou elikoptè, jan l ye a. Ou wè tankou bagay k ap pran vòl. Men zouti, men zouti, men zouti, oh, met kamera sou pèpè monchè. Fò ti stop, fò ti stop, fò ti stop. Bay mande, bay mande yon bagay. M ap bay TikTok, fè moun yo konnen. Fè moun yo konnen mwen se pa, m pa sèlman sou YouTube la men. Sou TikTok tou. Sou TikTok mwen an. Kòman TikTok la rele? Oh, Aktè Chelo, wi. Aktè Chelo. TikTok la se Aktè Chelo. Y ap jwenn Chelo rèd. Yeah. Alèz. Bon bagay. Tann tout pou make-up. Oh, bon bagay. Zanmi nou tande, wi. Se a gen anpil moun k ap swiv li, ou menm ki poko swiv aktè a, degaje w al swiv aktè a. Bon bagay, bon bagay. Alèz. Madanm sa, mwen renmen wè l. Li vivan konsa. Pa frekan pa w. Pa frekan pa w. Ou pa wè, nou ka detay sou wè. Zouti, madanm ou, madanm ou wè sa, zouti, madanm ou wè videyo sa, zouti. E bagay, fanatik yo, sa nou pran plezi nou konnen. Fò nou pran plezi nou ansanm. Antre nou pandan n ap fè tounaj. Antouka, pandan n ap fè sa, fò nou fè ti silans tou. M pa pale twò fò. De lwen la, nou wè Wally avèk Nayou, Zoga. Bon, mezanmi, pral gen bagay wi la. N ap swiv la, la pral gen bagay. Konnen sousòl la. Konnen sousòl la. Kontra di w al chanje non. Al chanje non. Al chanje rad ou. Jodi a, nou pral fè ansanm avèk yon zouti avèk Leta. Leta pa renmen zouti. Nou pral wè sa k ap fèt ansanm avèk li. Pa renmen la ou pa dwa pale avè m. Epi di m, talè, ban m zouti a. Men lè k ap vini. Bouda m pa sal. Si nou pran sèn kote nèg la ap pale avèk Leta, Leta vle Leta ap kouri dèyè li, ou renmen an. Ou pa panse ou pa met sèn sa? M ap mete li. Ou poko ekri l? Li ekri, l ap kite. Pandan m ap fè diskisyon sa, se pa mwen ki fè sa. Leta menm ap pale avèk nèg la, li di li pa renmen. Se ke se k ap fòse m renmen ansanm avè l. Men, ban m di w, kounye a nèg m renmen. Nèg m renmen pou Leta, si m p ap chita pale avè l. Se Chelo, se zouti, kounye a m pral bay zouti pawòl. Pou m di zouti, fi a renmen, fi a pa gen mennaj, fi a se m ap bay zouti pawòl. Èske w te ekri pou zouti? Sa m pral di zouti yo. Non, zouti pral esplike m renmen fi a, fi a pral pase mizè. Fi a li pa vle reponn mwen, bagay, li di m gen bon mennaj li, bagay, e di kote lajan soti la, e ou menm ki vin deranje. Men kounye a mwen menm sa m ap di. An m di pa okipe l, e jwenn li ap jwe avèk mwen. M ap pale yon zanmi nan bay, mwen wè lè m di konsa,